Stanley Lucas, il y a la nouvelle, on peut dire que c'est une bonne nouvelle, renouvellement de TPS. E efektivman, genyen apeprè ant 65 e 70 mil Ayisyen ki Ozetazini ki benefisye don papye ke yo rele TPS. Papye sa a otorize yo vwayaje e travay legalman Ozetazini. Donk, depatman Homeland, Ministè Homeland Security isit Ozetazini, apre pran desizyon pou renouvle TPS lan pou 6 mwa, sa vle di ke l ap valab jisko 22 janvye 2018. Men jan yo ekri kominike a, yo di ke, bon, e le 22 janvye 2018, yo pral fè yon lòt evalyasyon pou wè si yo pou renouvle l, men an atandan, yo mande tout Ayisyen ki gen TPS yo pran dispozisyon pou yo tounen lakay yo, pou garanti ke si desizyon an pa pozitif, se negatif ke l ye 22 janvye 2018, pou yo fè tout papye nesesè pou si yo gen pou yo tounen lakay yo, yo pare pou yo tounen. Donk, pou yo pran tout dispozisyon nan sans sa a. Donk, wi, gen yon pwolongasyon de 6 mwa, men pwolongasyon sa a valab jisko 22 janvye 2018. Bon, la bonne nouvelle, c'est la prolongation, men jeneralman, evalyasyon yo chita sou kisa, Stanley Lucas? Bon, lè 22 janvye 2018 lan pral rive, yo pral gade evolisyon sitiyasyon ekonomik, e politik e sosyal peyi a. Yo pral gade kòman sezon siklonik lan pase e kijan l afekte peyi a. Fò pa bliye ke premye jen ka pral kòmanse a, e sezon siklonik la ap kòmanse jisko 30 novanm. E selon previzyon ki fèt ane sa a, siklòn k ap genyen pandan sezon siklonik lan, enben, y ap pi gwo e pi difisil ke siklòn Matye a, siklòn ke yo prevwa pou ane sa a. Donk, yo pral pran an konsiderasyon tout kesyon sa yo, e se lè sa a yo pral fè evalyasyon. Alò, pou moun ki poko gade kominike sa a, yo ka jwenn li sou adrès Twitter mwen, @StanleyLucas01, oubyen @StanleyLucas01, oubyen sou paj Facebook mwen. Bon, paj la se yon paj ki gen foto yon men ki fèmen avèk yon drapo ayisyen ladan l. Donk, se yon bagay pou nou gade de prè, paske nou menm antanke peyi, pa rapò a 22 janvye 2018 lan, nou dwe chita sou 2 senaryo. E tou 2 senaryo sa yo dwe gen aspè, si w vle, ekonomik e sosyal, si w vle, desizyon sa a. Jodi a, Ayisyen ki Ozetazini, enkli Ayisyen ki nan TPS yo, akoz de estati legal ke yo genyen, yo transfere chak ane ann Ayiti 2 milya 358 milyon dola ameriken. Si moun TPS yo pa renouvle apre le 22 janvye 2018, Enjoy your stops along the way. 2 milya 358 milyon sa a ka desann a 2 milya 700, padon, 1 milya 700, 1 milya 800 milyon ki pral yon pèt a ganye pou lekonomi ayisyèn, e deja nou gen yon pakèt pwoblèm ekonomik e akoz de kwasans lan, ane sa a k ap negatif, akoz de 3 milya de dola ameriken ke Matye fè nou pèdi ane pase. Men, èske nou kapab evalye Stanley Lucas nan kad desizyon sa a, n ta di, wòl ke gwoup de presyon, ke se swa o nivo de la diaspora ou an Ayiti, e menm cette correspondance adressée par le président Jovenel Moïse à son homologue américain? Bon, kominike Homeland Security a, lè w li li, li trè klè. Li pale de wòl ke gouvènman Jovenel Moïse lan jwe, patikilyèman deplasman minis afè etranjè a ki te vin nan Washington pou rankontre avèk minis Homeland Security sou dosye sa a. Donk, Alo, Stanley Lucas? À ce qu'il paraît, nou pèdi kontak la. Non, il est toujours là en ligne. Alo? Alo? Stanley Lucas. N ap raple ke n ap pale de dosye renouvèlman de TPS la, yon kesyon ki konsène, daprè presizyon l sot ba nou la, ant 60 a 70 mil ayisyen. Donk, nou t ap pale de wòl ke gouvènman ou les groupes de pression au niveau de la diaspora haïtienne yo ta kapab jwe nan renouvèlman de desizyon sa, Stanley Lucas. Bon, dosye sa a montre klèman ke lè nou menm Ayisyen nou met tèt nou ansanm, sa vle di Leta ayisyen, atravè tout jefò Prezidan Jovenel Moïse fè, dyaspora a, atravè tout aktivis e militan ki nan dyaspora a, nan sans sa a, fò m bay yon remèsiman espesyal a de moun tankou Marlène Bastien, avèk yon blan ke yo rele Steve Forrester, e vrèman gon seri de eleman nan dyaspora a ki travay anpil maten, midi, swa, enben pou yo fè lòbi anndan Kongrè a. Bon, nou menm bò pa nou, nou fè, si w vle, jefò tou pou jwenn TPS lan, paske w konnen se yon dosye ke n ap travay depi 2010. Aprè tranbleman de tè 2010 lan, lè nou te fin pèdi 320 mil moun e 14 milya de dola ameriken an 26 segonn, youn nan premye bagay ke m te fè Washington, se te fè demach pou ke jisteman Ayisyen sa yo ki te gen stati ilegal, enben m te degaje mwen fè demach pou gade si yo te ka bay yon stati legal. Donk, alepòk, te genyen, si w vle, monsenyè polonè a ki nan Florida a, non l pa vin nan tèt mwen, non misye trè difisil pou di, avèk yon pakèt lòt moun ki te fè demach. Donk, yo vin gen stati sa a depi 2010 e chak ane l toujou renouvle. Men avèk politik imigrasyon trè agresif ke prezidan Trump ap aplike la a, enben, yo pa renouvle TPS la pou yon pakèt peyi tankou le Soudan, le Yémen elatriye. Nou menm nan ka pa nou an, ou wè yo renouvle li, se rezilta lòbi a. Rezilta lòbi a nan raple prezidan Trump ke lè l te kandida pou prezidan, li te vin nan Little Haiti nan Miami, li te rankontre avèk kominote ayisyèn nan, se premye fwa yon kandida pou prezidan te vin chita avèk kominote ayisyèn nan, li te di kominote a ke si ke kominote ayisyen ameriken ki Florida te vote pou li, li t ap vin pi gwo chanpyon kominote a kòm prezidan. Donk, gen anpil moun, enkli mwen menm, nan kanpay Twitter, Facebook, elatriye ke nou fè, nou raple l sa. E fò pa bliye ke lè w kandida repibliken Ozetazini, gen 2 eta, si w pa genyen yo, ou pa ka vin prezidan. Se Florida avèk Ohio. Rezon ki fè prezidan Trump vin prezidan, se paske gen 3 kominote Florida ki fè l genyen. Se blan san diplòm yo, Kiben ameriken avèk Ayisyen ameriken ki te vote pou li. Donk, etandone ke l pral kandida pou prezidan ankò, li bezwen Ayisyen ameriken yo, m kwè ke gon kote nan tèt li, l sonje sa. Men antretan, de mwad me sa, mwa janvye 2018 la, èske gon maj kote genyen nan Ayisyen sa yo ka sòti dan sèt ilegalite oubyen sèt legalite tanporè, Stanley Lucas? Bon, e pandan ke m ap pale avèk ou la, gen 2 etap, si w vle. Gen kominike Homeland Security ki sòti talè a, pwobableman pita, direksyon imigrasyon an pral sòti yon lòt kominike k ap pral bay detay teknik sou ekstansyon 6 mwa sa a, kisa moun ki gen TPS yo dwe fè. Yon bagay ki sèten, se ke moun sa a yo, prè de 50 a 70 mil Ayisyen, enben, yo gen stati legal la jiska 22 janvye 2018. Koulye a, kisa k pral fè 22 janvye 2018, gon fenèt ki mwatye ouvè, mwatye fèmen, li pral depann de evalyasyon ki fèt la. Men yon bagay ki klè, Ministè Homeland Security isit Ozetazini di tout moun ki gen TPS yo pran dispozisyon, fè papye yo pou ke lè 22 janvye 2018 lan rive, yo retounen lakay yo. Donk sa pral depann de evalyasyon ki fèt lan, ka pral detèmine èske y ap kontinye kenbe stati legal la, y ap fè yon lòt renouvèlman aprè le 22 janvye 2018 oubyen èske yo p ap fè l. Non, le sens de ma question, Stanley Lucas, èske paralèlman pa gen anyen k ka fèt pou ke moun sa yo ta sòti nan TPS la anvan rive nan 22 janvye a menm? Ah, m konprann kesyon an. Vwala, se sa. Bon, mwen menm, gon demach m te kòmanse, e gen plizyè moun nan kominote a, nan dyaspora ki te kòmanse demach sa a, gen apeprè 3 zan ou 4 an de sa, se lè Kongrè ameriken an te kòmanse travay sou yon refòm de limigrasyon. Donk, nou menm, nou t ap travay, paske lè m kòmanse travay sou dosye TPS la an 2010, nou te gen 2 bagay ke nou t ap travay sou li. kòman pou moun ki pa t gen papye yo fè yo jwenn TPS, moun ki gen fanmi yo apwouve pou rezidans, kòman pou fè yo rantre pou yo pa tann 10 an. Bon, nou jwenn rezilta sou tou lè de, TPS lan vin bay rezilta, e moun ki gen rezidans apwouve yo, yo dakò pou yo pran 5000 pa an. Men pou TPS lan li menm, nan kad refòm de limigrasyon ki te kòmanse fèt la nan Kongrè a, nou t ap gade ki langaj ke palemantè ki pwòch e kominote ayisyèn nan te ka mete pou ke moun ki gen TPS lan, lè refòm imigrasyon ap fèt, li tou vin gen rezidans li. Malerezman, alepòk, e lè refòm sa a t ap fèt, li te mouri nan Kongrè ameriken an. Jounen jodi a, etandone ke gouvènman ameriken an, l ap travay anpil sou sekirize fwontyè li e an menm tan depòte yon seri de ilegal, se lè yo fin fè sa, petèt ke nan pwochen sesyon an k ap pral fèt lan, refòm de limigrasyon ka emèje. Men koulye a, l pa yon priyorite. Sèl jan yo ka vin legal, se lè yo pral fè refòm sou imigrasyon an, pou garanti ke atravè palemantè ke w konnen yo, repibliken, demokrat, kijan w pral fofile yon ti bagay pou yo vin gen rezidans pèmanan. Bon, de mémoire, Stanley Lucas, èske gen dòt peyi ki te benefisye l yon tan, ki pa benefisye l ankò e yo rapatriye moun yo? Wè, tout peyi ki te benefisye yo, pa egzanp, pou Soudan la, gen 3 peyi la, Liberya, Soudan elatriye, yo te benefisye TPS, yo pa renouvle pou yo. E gon pakèt peyi la k ap pèdi TPS youn apre lòt. Se jiskaprezan se pou nou sèl ke yo renouvle. Sa montre w Men tankou reyalite o Soudan, se yon bagay malouk wi. Sa parèt dwòl, hein? Ya. Li malouk, men an menm tan tou, prezans kominote a nan yon seri de zòn politik ki trè sansib Ozetazini e ke yo bezwen vòt li, paske nan demokrasi a e konsa l ye, e lè w bezwen vòt yon kominote, gen de ti bagay pou fè pou li. Paske m gen enpresyon ke si yo pa t renouvle li, kominote ayisyen nan Florida t ap koupe dwèt yo pase al vote pou yon seri de moun. Ok, ok. Donk, peyi sa yo pa renouvle yo, donk y ap pimpe moun yo tounen lakay yo nòmalman? Yo, nòmalman, yo pran dispozisyon kòmanse pimpe moun yo lakay yo, men dosye sa a vin montre yon bagay ki trè enpòtan pou nou. Se òganizasyon politik dyaspora a isit Ozetazini. Nou twò andegrennen. Si nou reyisi òganize tèt nou de fason serye nan kèlkeswa kan politik ke nou ye, n ap gen plis rezilta nan sa n ap chèche Ozetazini. W ap gade nan ka TPS lan, paske kominote a inifye, nou tout dèyè li, ou wè ke pandan ke yo pa renouvle pou lòt kominote, nou menm nou jwenn. Paske pwa politik nou nan yon eta konkou Florida se yon bagay ki enpòtan, paske maj pou yon kandida pou prezidan genyen nan eleksyon Florida, li vin piti anpil. Donk, si w se yon kominote ou gen moun lòt bò a k ap vote, a, monchè, se pou sa, plis ke jamè, m kwè ke nou ki nan dyaspora a, fò nou reflechi seryezman pour une meilleure organisation politique de la diaspora, particulièrement la diaspora vivant aux États-Unis. E m panse ke sa dwe kòmanse jodi a menm oubyen aprè demen. Bon, plis ke jamè, mwen m panse ke gen sa yo rele lidè tradisyonèl de la diaspora, gen sa yo rele tou nouvèl jenerasyon de lidè de la diaspora, fòk gon pon ki konstwi ant tou lè de. Mwen m panse ke sa a se yon mesaj dirèk pou minis dyaspora a, pou l gade kòman l ka fè yon somè mondyal de la dyaspora. Mwen m gen youn mwen m te òganize, se mwen ki te konseptyalize l, prepare tout dokimantasyon teknik lan pou nou te fè yon somè de la dyaspora anndan Òganizasyon dè Zeta Ameriken, nou te fè l le 22 mas 2010. Te gen apeprè 1200 òganizasyon de la dyaspora dè Etazini atravè lemonn. Se pi gwo somè mondyal de la dyaspora ki te fèt. Mwen m panse ke la a gon opòtinite pou ke jisteman, e sitou sou dosye migrasyon an, kote gen Ayisyen k ap soufri sou fwontyè Meksik e Lèzetazini, kote gen Ayisyen k ap soufri o Brezil, o Gwatemala, o Panama. E lè w tande istwa moun sa yo, se bagay ki pou ba w dlo nan je, paske nan Ayisyen ke imigrasyon amerikèn pran, nou mete yon ansanm davoka pou ede yo gratis ti cheri, e an menm tan tou, mwen menm pèsonèlman avèk plizyè lòt Ayisyen k ap viv la Ozetazini, nou fè tradiksyon kreyòl-anglè, anglè-kreyòl pou pèmèt avoka a konprann dosye yo e defann yo, paske lè moun nan al devan imigrasyon san avoka, enben li tou chire nan fim nan, tandiske lè l gen avoka, se yon lòt afè. Lè w pran sitiyasyon Ayisyen k ap viv ann Ajantin yo, mwen menm, ni o Meksik, akoz de fòmasyon politik ke m te fè pou dè lidè meksiken e dè lidè an Arjantin, gon yon seri de moun nou te pale avèk yo, sa vin bay dè rezilta. Ayisyen ki te rive an Arjantin yo anvan mwad mas ane sa a, yo ba yo rezidans, e Ayisyen ki o Meksik yo, akoz de demach nou fè e anbasadè Guy Lamothe tou, yo jwenn rezilta kote Ayisyen ki o Meksik yo, yo ba yo yon viza imanitè e de refijye ki pèmèt okipe aktivite ekonomik e yo travay trè byen nan zòn Tiwana elatriye. Men, èske nan kad, n ta di, demach ke nou t ap antreprann, èske nou te benefisye de solidarite d'autres communautés de la diaspora, c'est-à-dire dans d'autres pays, hein? Bon, e mwen m panse ke demach ki fèt la nan kad TPS lan, gen anpil, si w vle, blan ameriken ki ede nou. Pa egzanp, yon nèg tankou Steve Forrester, jan misye bay nanm li pou Ayisyen nan sa l ap fè, misye se yon nèg ke nou menm ann Ayiti nou ta dwe dekore pou jan misye, si w vle, defann Ayisyen. E genyen dè etranje, si w vle, dè Ameriken, Ameriken ki isit, e blan ke yo ye, enben, yo bay kò a nanm yo pou defann nou. E bon, si w vle, gen de lè, ou konnen, nan Ayisyen ki nan prizon o Texas yo oubyen Pennsylvanie, ke m bay avoka gratis ti cheri mwen menm, e ke gen de lè m travay yon lòt òganizasyon kote m fè tradiksyon pou yo, monchè, gen de imigran k ap travay nan òganizasyon sa yo, enben, nou dwe yo anpil. E, pa egzanp, gen yon òganizasyon ki rele RAICES. Se yon bon òganizasyon ke l ye, ki akonpaye kominote nou an nan defann yo devan imigrasyon. Gen de twa òganizasyon konsa isit Ozetazini. Moun sa yo, nou ta dwe ba yo bon jan diplòm pou onore yo e remèsye yo pou jan yo akonpaye kominote nou ki gen pwoblèm sou fwontyè ant Lèzetazini e o Meksik. O Meksik menm, fò m di w ke Meksiken yo trè sansib pa rapò a kominote nou an. Lè m pale avèk lidè politik meksiken ke m te konn fè fòmasyon pou yo, e lè anbasadè Guy Lamothe fè demach, yo toujou trè sansib pa rapò a Ayisyen. E ann Ajantin, se menm bagay la. E o Brezil, si w vle, apwòch la trè miks, kote gen de kote yo byen akeyi, men gen de kote yo fè Ayisyen pase anpil mizè, paske w konnen, lè sitiyasyon ekonomik yon peyi degrade, premye moun ke yo gade, se imigran yo, kòmsi ki responsab de pwoblèm ke yo genyen. Donk, nou menm, m kwè ke de pli zan pli, vin gen yon nesesite pou n defini yon politik migratwa, paske kominote nou an, lè l deplase, gen apeprè 13 peyi nan rejyon an, kote yon moun pase sou yon peryòd de 9 mwa pou l ka rive sou fwontyè dèzetazini. Donk, mwen, m panse ke gen yon refleksyon seryez. M te wè gen yon refleksyon ki te kòmanse nan Inivèsite Deta a sou sa, men refleksyon sa a dwe al pi lwen pou nou konnen kòman nou pral abòde politik migratwa la, paske reyalite ekonomik peyi a pa bon, kote w gen yon popilasyon prèske 70 pousan de jèn, kwasans ekonomik ane sa ap negatif paske w pèdi 3 milya de dola ameriken nan Matye, nan 3 milya de dola a gen 830 milyon ki sòti dan le domèn de lagrikilti ke w pèdi nan mwad novanm ki sot pase a. E sa k pi rèd lan, avèk siklòn ki prevwa ane sa a, ou gen dwa gen 2 ou 3 Matye ankò e peyi a pa gen repondong pou resevwa kesyon sa yo. Donk, lè tout pwoblèm sa yo poze, ou oblije fè de refleksyon sou pwoblèm ekonomik sa yo, men pa sèlman sou yo, ou oblije gade de kesyon de gaz. Pa egzanp, nou pa fè ni gaz, ni dizèl, ni gazolin. Nou konsome apeprè 22 mil baril de petwòl pa jou. 14 mil se Ayisyen ki konsome l, 7 mil baril se Dominiken ki vin achte l ann Ayiti paske gaz la pi chè ann Ayiti ke Sendomeng. E sibvansyon ke Leta konn bay sou gaz la, l pa ka kontinye bay li ki se ant 77 a 22 goud. Leta deja pral pèdi 15 milya de goud ane sa a sèlman nan sibvansyon gaz. E lè Leta gade sibvansyon ke l bay la, se patwon endistriyèl k ap boule 15, 20 mil galon pa jou, se yo k benefisye de sibvansyon an. Donk, refleksyon ekonomik e sosyal sa yo, nou dwe antre an pwofondè pou ke a kou, mwayen e lon tèm, nou konn kijan ke nou pral abòde yo, paske pwoblèm yo, se pa diminye yo ap diminye, se ogmante ke yo pral ogmante, paske nou pa fè gaz, nou pa fè gazolin, nou pa fè dizèl. Sitiyasyon an, li konplike. Men m wè w pale de lòt peyi, men ka ki pi pwòch nou an la, m wè w pa site Repiblik Dominikèn. Bon, mwen menm, Repiblik Dominikèn nan, se yon gwo pwoblèm ke li ye, paske lòt bò a, nou gen yon relasyon trè konplèks avèk yo, e E se yon peyi pou l reyisi, li bezwen nou, pou nou reyisi, nou bezwen yo. Fò nou gen bon relasyon avèk yo, men an menm tan, yo trete nou mal lòt bò a. E gen apeprè 200 000 dominiken dorijin ayisyèn ke yo te revoke nasyonalite dominiken yo. E sa a se yon kesyon de politik entèn. Se paske nèg yo wè lòt bò a ke majorite dominiken ayisyen yo se pou yon pati politik byen detèmine ke y ap vote Sendomeng. Lòt pati a wè ke si dominiken ayisyen yo kontinye ap vote pou pati nan, enben, sa k rive, l ap trè difisil pou yo genyen eleksyon. Donk, gon kou politik ke yo fè, nan fè kou politik sa a, e revoke nasyonalite dominiken dorijin ayisyèn yo, yo vin gen pwoblèm pa rapò a la Convention interaméricaine des droits de l'homme e pa rapò a la Cour interaméricaine des droits de l'homme, kote yo vyole obligasyon entènasyonal yo, paske yo vin kreye apeprè 250 000 apatrid. E gen sa w rele travayè san papye yo, ki esansyèl a lekonomi dominikèn. Yo travay dan la konstriksyon, yo travay dan lagrikilti, yo travay dan le touris elatriye. Donk, jounen jodi a, èske nou ka rive jwenn yon antant avèk Sendomeng, menm jan Jamayik jwenn yon antant avèk Lèzetazini? Pa egzanp, gen travayè jamayiken chak ane k al travay Florida pandan 3 mwa, lè yo fin fè travay pou yo fè a, yo peye yo byen peye, yo retounen lakay yo. Koulye a, jounen jodi a, pa rapò a bezwen de mendèv ke Dominiken an genyen pa rapò a la Repiblik Dayiti, èske nou ka rive fè yon akò konsa avèk lè Dominiken? Dezyèm aspè a, se la balans komèsyal. Dominiken yo vann nou apeprè 2 milya de dola ameriken de pwodui dominiken. Nan kesyon sa a, gen 2 nivo ki enpòtan pou nou. Premye nivo a, se ke se kontwòl dwanye yo, e se youn nan bagay ki enpòtan pou doing business, pou byen klase atravè lemonn. Nan 2 milya ke Dominiken yo vann nou, moun ki achte machandiz Sendomeng pou revann Pòtoprens, yo fè 30 pousan de benefis sou 2 milya sa a. Sa vle di moun sa yo fè 700 milyon dola ameriken de benefis pa ane. Yo ta dwe peye Leta apeprè 300, 350 milyon dola ameriken an matyè de taks. Lè w al gade, yo pa peye 30 milyon pa an. La a, gon regilasyon de fwontyè a ki vin nesesè. Lòt aspè a, si w vle, se balans komèsyal la. Dominiken yo vann nou apeprè pou 2 milya de dola ameriken, nou menm nou pa vann yo pou 100 milyon. Donk la a, fò nou fè yon refleksyon ekonomik, kòman reyekilibre, e se pou sa mwen m panse ke jefò k ap fèt pou ogmante pwodiksyon agrikòl la avèk yon seri de danre ki tradisyonèlman ke nou konn pwodui, nou pa pwodui ankò. Kiyès ki ta di w jounen jodi a, le premier exportateur d'ananas en Haïti, ce sont les Dominicains? Lè w al gade chif de sa nou ka pwodui ke Dominiken ap ekspòte nou, se yon bagay ki pou ba w dlo nan je. Erezman nou gen yon prezidan la. Tou Stanley Lucas, resaman m ap gade yon repòtaj sou yon televizyon dominikèn kote y ap montre w mango fransi ke y ap pwodui lòt bò an Repiblik Dominikèn pou ekspòte. Et ceci à grande échelle. Yeah, men sa yo eseye l, men m pa konn poukisa, pou si se de karakteristik o nivo de lanviwònman ou teknik, yo poko ka reyisi fè mango fransik lan. Yo eseye l plizyè fwa Sendomeng, men l poko ka mache jan yo mache a. Donk pou mwen menm, e bon, chans ke nou genyen, nou gen yon prezidan la ki konn agrikilti a byen, e o nivo de logmantasyon de la pwodiksyon nasyonal, e agrikilti a, lè w ap chèche wout de devlopman ekonomik, e dan le kou tèm pou Ayiti, pa gen anpil opsyon. Se lagrikilti, se le touris, se lasanblaj, opsyon yo pa anpil. Donk, fò ke nou menm nou gen de refleksyon. E se pou sa mwen menm, lè m ap tande diskisyon politik yo ann Ayiti, e bon, gen anpil moun ki gen tandans kritike, m pa gen pwoblèm a sa, yo menm ki pwopozisyon espesifik ke yo genyen pou chanje bagay yo. E se sa ki enpòtan pou jounen jodi a. Ki moun ki gen les meilleures idées pou fè avanse lekonomi ayisyèn? Paske youn nan bagay souvan ke nou bliye, nou nan yon match foutbòl. Sa vle di ke menm jan w al nan koup di monn, gon pakèt ekip ki vin avèk bon jan ekip foutbòl. Ajantin vin avèk Messi, e Brezil a vin avèk Neymar. O nivo politik se menm bagay la. Gen 192 peyi sou latè k ap fè konpetisyon ekonomik. Peyi ki pi byen mennen yo o nivo ekonomik, se peyi ki gen yon ekip gouvènemantal ki metrize kesyon ekonomik lan e ki konn kijan ke l ap vanse. Dominiken yo konn egzakteman kisa y ap vin pran ann Ayiti, kijan pou yo pran l e kijan pou yo jere w. Nou menm tou, fò nou kòmanse fè menm jan an pa rapò a Dominiken. Sa vle di, non sèlman lapolitik ekonomik, lapolitik komèsyal e lapolitik etranjè, yo vin dè eleman esansyèl nan vizyon nou ke nou dwe genyen a kou, mwayen tèm. Paske Dominiken an konn klèman kijan l ap vin defann enterè l nan peyi Dayiti e a ki moun ke l pral sèvi nan peyi Dayiti. Donk se nou menm ki pou chèche konnen kòman n ap defann enterè nou. Donk nou p ap ka ekstrapole davantaj, Stanley Lucas. Donk èske ou ka raple pou nou esansyèl enfòmasyon, pratikman, pou nou jodi a la? Bon, lesansyèl se ke yo etann TPS lan jiska 22 janvye 2018. Jan kominike Homeland Security a ekri, yo pa si ke y ap renouvle l, men y ap pral fè yon evalyasyon de sitiyasyon ekonomik, sosyal e politik peyi Dayiti anvan yo pran desizyon final la le 22 janvye 2018. Pou moun ki bezwen kopi kominike sa a, yo ka al sou kont Twitter mwen, @StanleyLucas01 oubyen @StanleyLucas01, oubyen sou paj Facebook nou, bon paj la gen foto yon drapo avèk yon men ladan l. Epi, bon, se sa lesansyèl. Imigrasyon pral sòti yon kominike k ap pral di plizoumwen teknikman, ekstansyon TPS, kisa ke yo atann pou moun yo fè, eksetera. An jeneral, se konsa. E se deja, e n ka di s on bon ouf de soulajman kanmenm. Bon, 6 mwa, se deja kèlke choz, paske twa ka lòt kominote yo, m ap di w franchman, yo pa renouvle pou nou. Jiskaprezan, nan tout moun ki gen TPS yo, lè dat yo rive, nou se sèl moun ke yo renouvle pou yo. Donk, sa montre ke, fò pa bliye ke peyi nou an gon relasyon espesyal avèk Lèzetazini ke nou manke kapitalize sou li. Se nou ki ede Ameriken yo vin, si w vle, endepandan. Sòlda nou yo t al goumen avèk yo nan Savannah, Georgia, pou yo jwenn endepandans yo. E nou gen yon pakèt lòt istwa avèk Lèzetazini. E sitou koulye a, kominote ayisyèn nan ap emèje nan politik amerikèn nan, kote, bon, Mia Love nan Kongrè a, l pral debake Pòtoprens trè byento, nan semèn k ap vini an. Nou gen apeprè 32 eli ayisyano-ameriken e nou gen yon kominote trè vibran. Donk, fòk nou mete li nan estrateji de politik etranjè nou, pou ke lè nou gen dè enterè n ap defann, nou konn kijan pou n alye a kominote ke nou gen aletranje, pou nou ka. Izrayèl fè sa trè, trè, trè byen. Fò nou aprann sou modèl izrayelyen an. E nou ka fè anpil bagay si nou kopye enpe sou modèl izrayelyen an. Si w wè jan nèg yo efikas bò isi a nan sa y ap chèche, e yo toujou jwenn. Voilà, merci beaucoup, vraiment, merci beaucoup Stanley Lucas. Le plaisir était réciproque, epi nou espere ke moun ki t ap tande a aprann yon bagay. Bondye beni w, kenbe la. Et à très bientôt. Merci.